Yo, a pa konn si pa janm pase kote nou men. Bon, misye ap pase kanmenm wi paske avè m te wè misye, li te di li gon pawòl pou l di nou, li te di m l ap pase kote nou men. N ap tann li. Bon, enben, depi misye te di l ap pase kote nou, nou mèt ret tann li, l ap pase kanmenm. L ap pase kanmenm, misye toujou respekte randevou l, l ap vini kanmenm. Mesye. Oh, misye tou parèt a non ni. Sa k gen la menm? A nou koze men. Apa m pa janm wè nou mesye? Bon, ou konnen, nou koze ou pa janm pase kote nou. Ah, m gen kèk bagay m ap regle kounya menm. M pa gen tan menm. E sa m sispèk wi. E mesye, m gon pawòl enpòtan pou m di nou la. M pote yon bon nouvèl pou nou, an menm tan yon move nouvèl mesye. Bon, sa l ye la menm? Ba yo la. Ba e lèt. M ap ba n sa mesye. Men pa li l devan m non menm. M pral ale men e lè m deplase pou m li l mesye. Epi m kwè n ap konprann mwen paske m pa ka pran jis konsa. Enben, pa gen cho. Sa w di a n ap fè l. Ok mesye, m lage mesye. Ok baz. Ok baz. N a tande. Ya. Bon. Ebyen, ann li bagay la pou nou, ann li. Mesye, nou se zanmi m depi lontan. Si gen yon bagay k ap travèse m jodi a, m pa ka pa di n sa. Koz nou se zanmi m. Se ak anpil tristès m ap anonse nou ke m ap kite peyi a pou m al viv yon lòt kote. Se pa t yon desizyon ki fasil, men m te oblije paske m pa santi m ap viv Ayiti. Twòp tristès, twòp move nouvèl sou peyi m. Sa fè m mal mesye. Peyi m pa mande pou fè efò, tout efò w se viv kòmsi w pa t ap viv. Peyi m li pi fasil pou mouri pandan w ap chèche lavi. Nan peyi m li fasil pou yon manman al pran kadav pitit li anndan fakilte ke nan yon baz. Lavi moun pa vle di anyen Ayiti. Lè se pa manifestasyon, se lavi chè. Lè se pa lavi chè, se vyolans sou pèp la. M pa santi m ka reziste ak bagay sa yo. Tout moun ka wè m alèz poutan ofon se pa sa l ye. Vizaj m bay lè m avè nou, se pa li m gen lè m poukò m. Mesye m ale, m pa di m p ap tounen. Men m ap tounen, se lè tout moun lib, lè tout moun egal, epi lè nou tout reyini nou. Paske mesye youn nan bagay sa yo pa respekte. Yo di nou lib, men nou poko lib vre mesye. Pou m fini mesye, m ap tounen e lè yo retire nan drapo a kolonn ki bat, yo mete linyon fè lafòs. Lè sa m ap tounen. Paske si n pa souke kò nou pou n soti nan sa n ye a, pa gen pèsonn k ap vin fè l pou nou. Tan an p ap dòmi, li menm se vanse l ap vanse. M ale mesye. Nan yon sans men, misye gen rezon wi papa paske si dirijan peyi yo pa ranje sa, ap rive yon moman nou pap gen yon grenn moun nan peyi sa non baz. Monchè e pa manti sa w di a non baz. Bon menm mwen m gentan pa anvi rete ankò wi baz. Antouka, se lavi. Bon, m pa rete non mwen. An tou ale non.